Sa se Ayisyen nan Massachusetts k ap mande depa Jovenel, ki di fòk Jovenel ale kèlkeswa fason. Nou di Jovenel sipoze ale le 7 fevriye 2021. Kèlkeswa fason, Ayisyen Massachusetts mobilize, nou di fòk atik 134-2 a respekte, kèlkeswa fason, e nou menm nou se viktim sistèm nan, tout Ayisyen ki deyò, y al bouske lavi paske lakay pa bon. Se viktim sistèm nan yo ye. Yo pa dakò pou avoka ap asasinen, etidyan ap asasinen, epi atik 134-2 a fò l respekte. E nou tou mande pou Ayisyen yo kapab vote nan nouvo gouvènman k ap vini an, pou yo vote nan konsila oubyen anbasad kote yo ye a, pou yo fè kat elektoral yo, pou yo vote, pou yo fè tout dokiman yo. Nou di aba Jovenel, atik 134-2 a ap respekte kèlkeswa fason. Se sa nou di nou menm depi nan Massachusetts, tout Ayisyen nou mobilize, nou mobilize, mobilize, pa gen asòti de la, wi, fòk Jovenel ale kèlkeswa fason an. Mwen menm, mwen pa tout figi mwen. Se mwen menm Mèt Estafa Jean Daniel, kòdonatè jeneral Ayiti Posib. Nou di fòk Jovenel ale, kèlkeswa fason an. E nou menm nan Massachusetts, Ayisyen ki viktim sistèm nan, se nou menm ki deyò ki mande depa Jovenel le 7 fevriye 2021 pou atik 134-2 kapab respekte. Mwen menm Mèt Estafa Jean Daniel, kòdonatè jeneral Ayiti Posib, nou mande tout Ayisyen atravè lemond ki viktim sistèm nan, jisteman, si lakay te bon se lakay ou t ap ye, ou se yon viktim sistèm nan. Se poutèt sa, nou mande echeyans konstitisyonèl la dwe respekte le 7 fevriye 2021, e pa gen asòti de la, e nou tou pwofite mande nan nouvo gouvènman k ap vini an pou kapab genyen konferans nasyonal, e aprè le depa de se mesye, nou konnen ap gen konferans nasyonal e ki pral ba nou yon nouvo sistèm. Se konferans nasyonal la ki pral abouti a yon nouvo sistèm pou tout moun kapab viv tankou moun. Li pa posib pou yon nonm moute sou pouvwa, ou vin jwenn peyi a sal, e ou te nan fè kanpay li sal, ou ale ou kite l toujou sal la. Nou mande nan nouvo sistèm nan pou omwen yon prezidan lè w vini pou konstwi omwen 50 lekòl. W ap pran 25 lekòl nasyonal, 25 lise. Yon egzanp, e nou di kapab genyen 10 kanmpous inivèsite, gen 10 depatman, kapab gen yon kanmpous inivèsite nan chak depatman. E nou mande pou Ayisyen ki deyò yo gen aksè pou yo vote nan konsila oubyen anbasad kote yo retwouve yo a. E nou mande an menm tan pou entegrasyon fòmèl konplè tout Ayisyen ki viktim sistèm nan ki apa, ki deyò nan tout peyi. Fòk konstitisyon peyi a respekte. Le 7 fevriye 2021, Jovenel, bay talon w kèlkeswa fason. Mobilize, mobilize tout Ayisyen atravè lemond. Mwen menm Mèt Estafa Jean Daniel, n ap goumen jiskobou. Fòk atik 134-2 a respekte 7 fevriye 2021.